Kenbe la. Kenbe l mwen menm, ou pa vle Talè, ou menm, ou menm, ou menm. Se vòlè li ye, ou pa konn kiyès li ye. Koukou, kenbe m nan la. E ou menm? Sa w konn sa ou menm ye. M cho, ou pa konn kiyès li ye, li dwe papa m 6 mwa kay, li pa janm peye l. M ap pale anpil la, ou pa konn kiyès mwen ye. Lè nou konn a kilè l antre, minwi 1 è di maten pou l antre dòmi lakay li. Minwi 1 è. E lè m di an yo menm? Ou menm mwen cho devan m, talè m ap fè w frèt ou menm. Talè m ap fè w frèt. Ah, m pa ka di m papa. Milova kenbe l, kenbe l, kenbe l. E mwen, m pa la avè w wi. Retire, m ap kenbe w kote w kenbe m nan tou wi. M ap kenbe. Pa manyen m. M ap kenbe w kote. Kenbe l la, kenbe l la, kenbe l la. Wi, m pa kenbe l la. Sa m dwe 6 mwa kay. E dwe l dwe papa m lajan. Bonswa mesye dam. Bonswa Ketty. Men kòman, patron, kòman madam sa kenbe w konsa? M pa konnen, yo pa konn moun, wè jan yo kenbe m, m pa konn, m pa konnen mwen menm. Ketty rekonèt mesye sa yo? Ben wi m rekonèt youn ladan yo, mesye sa se patron m li ye. Patron kisa? Kòman patron nan? Ou pa konn sa mesye sa ap mennen nan lari an? Ah bon? E kisa mesye sa di w li ye menm? Ah bon! Ou wè mesye sa, ban m di w byen. Milova t vin lakay mwen, ok? Li vin di m konsa ke li jwenn yon nèg. Epi w ap akize m? M pa ap akize w, men fò m di bagay la jan l ye a. M tande mennaj li jwenn yon nèg, m pa konn kot nèg sa soti, si se nan syèl. M pa konn kote l jwenn nèg lan non. M tande oh nèg la fè l pati, nèg la sesi, nèg la ba l telefòn, nèg la sesi sela. Mwen menm menm kòm m te bezwen yon nèg, m di l mennen m kot nèg la pou l fè m jwenn yon kouzen l oubyen yon frè l. Hein, li mennen m bay malere sa ki dwe papa m 6 mwa kay. Ou tande sa m di w la? Li dwe papa m 6 mwa kay. E l ap rantre chak inè di maten l ap rantre pou l vin dòmi pou papa m pa wè l. M tande oh li se yon anbasadè. Mezanmi kote nèg la anbasadè sa m pa konnen non. Ketty, eksplike medam yo kiyès mwen ye. Trè byen. Mesye sa menm wap trete de malere an. Nou wè mesye sa? Èske nou konn gade fim Un prince à New York? Wi nou konn gade l. M panse si nou konn gade l nou pral konprann trè byen sa m pral eksplike nou la. Nou konnen sitiyasyon peyi an. Jan w wè l mete kò l la se pou moun ka pa konn afè l, ka pa konn kiyès li ye. Se yon gwo moun ki la wi medam. Wè mesye sa nap gade la se yon anbasadè ke li ye. Anbasadè? Wi. Moun ak kòb. Mesye sa, se yon moun ki viv tankou yon prens. Mesye sa plen lajan. Konn sa m di w la? Se yon moun ki mete kò l nan reyalite peyi a. Nou konn kòman peyi Dayiti ye. Pou yo pa kidnape l, li mete l konsa. Lè nou wè moun nan lari mezanmi, aprann konn moun tande avan nou monte sou moun. Sa nap fè konsa? Ouff. An pasan patwon, nan biwo a m sòti la. Dosye yo tèlman anpil nan men m, m te oblije mache ak kèk grenn pou ou. E m remèsye w pou tout bagay anfòm. Èske w te pran kòb la nan men moun yo mwen? Wi patwon. Men gen moun ki vle peye chèk, m pa pran yo, m te vle se likid pou yo bay, men m pote 25 mil dola us an atandan. Yo di m lòt semèn, y ap fè kòb la rive vin jwenn ou sou kont ou. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. W ap fè yon trè trè bon travay. Poutèt sa m ap ogmante salè w lòt semèn. Eskiz mwen wi mesye Labab. Mezanmi, Ketty. Wè. Banm di w ti bagay, m vrèman dezole mesye. Men mwen m pou ryen wi, m pat konnen. Non, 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 mesye, m vrèman dezole pou sa m fè an wi. Tande, m vrèman dezole. Wa eskize m tou mesye, paske m pat konnen. M pat konnen, men sèl sa m pat konnen, m pa konn poukisa w pa peye papa m kay la, men e sa k te fè m fache. Ou tande mesye a viv tankou yon prens piti. Zafè yo konnen, zafè yo konnen. Wi, m tande wi. 6 mwa kay papa w la la. Li ka peye l nenpòt. Milova ranje mayo mesye an ou te bagay la. Wa eskize m mesye, dakò? Ketty, pale avè l pou mwen. Fò nou fè, m ap aranje sa, pa okipe w. Patwon trè rilaks, li trè cool. Depi m pale avè l, l ap konprann. Wi, mesye, eskize wi. Men n ap wè medam. Wi, n ap wè, wi. Ok, nou mèt ale. Mesye, Kerwin fò fè l rele m nan wi. Wi, m ap fè l rele w. Pa kenbe moun konsa ankò tande. Lè w pa konn moun, ou pa monte sou moun konsa. Ou pa bezwen pale avè l two dwòl patwon. N ap regle sa. Ebyen m p ap rete non patwon, se sa ou m te pase ba ou. E ti zanmi m. Non, m bezwen w, m bezwen w. Ebyen pa gen pwoblèm patwon. Ebyen ok, ovwa mesye. Ovwa, ovwa. Fè l rele m Kerwin. M ap fè sa, m ap fè sa. Mèsi wi Ketty. Bon boulo. Bon boulo Ketty, bon boulo. Wi pitit bay Ketty sa m sezi m manke fè kè la. Wè ou menm tou nan pran pòz gwo sanw ou manke fèm pèdi yon vwayaj ou manke fèm pèdi yon Milova banm di w bagay ou pa ka sezi pase m. Mezanmi sim te konn mesye a son anbasadè m pa tap janm fè tout bagay sa pitit. Ou gen twò gwo san. M fè anpil skandal nan lari a fè mesye a wont. Menm mwen menm m wont pitit m wont ou pa ka wont pase m. Men Milova yon bagay m ta di èske ou panse mesye sa ap enterese avè m ankò? Kijan m fè konnen Kerwil pou m ta mande? Fò m ta pale ak Keti, Keti ta pale avè l pou mwen pitit. Gade nèg mwen, èske m ap pèdi nèg la, Jezi? Kisa m fè konnen? Depi tou pitit, m pa kache di nèg sa yo, n ap pataje l wi. Ki nèg sa? Ah blan! Kòman n ap pataje l la Milova? Te kwè w gen nèg pa w? Ou genlè pa te 26 000 dola US. M di w bagay, an lajan w gentan tande a, ou te gentan renmen nèg lan? E? E kè w sa w ap fè avè l? Oh l ap la? Ban m di w ti bagay, ou konn sa k pase, ou wè nèg sa, mwen p ap ka pataje l avè w Milova. Ou wè si pou mwen menm avè w nou ènmi n ap ènmi m p ap ka pataje l avè w. Epi si w wè sa Milova, ou wè nèg sa m prèt a tiye pou li, ou p ap ka genyen l non. Blablabla, enben si w wè sa cheri w ap pèdi tout. M ap pèdi l, ou wè si pou m ènmi avè w, ankò m ap ènmi avè w men nèg sa w pa ka genyen l cheri. Epi si w wè sa cheri, m tande yo gen kontak tou, w ap konnen. Enben w ap pran bagay. W ap konnen, men pa sou mwen. Oh! Ou fò ma chère. Stone tann dat w ap fè m pwomès mwen. Jojo ap resi jere mwen. Sa sa ye la Kety? Hein Kety sa sa ye la? Ki pwoblèm sa ap gen avèw la? Sa sa ye la? Dim sa sa ye la? Hein Kety ou kontinye ap fèm kou toujou. 5000 dola wi Kety ou gen malè ou pran tout pakèt bann fèy vèt ban mwen. Ak kiyès wap pale konsa? Kiyès ou kenbe konsa? Humm? Hello hello se atis paw la Strong. Hello se atis paw la Milova. Si nou renmen feyton verite pa ladann nan nou gon sèl bagay pou nou fè si nap ret tann swit la se like li epi patajel nèt ale. Epi Map sonje w wi. Map sonje w wi, m pa regrèt, m te byen peze w.